Nou prale dan lapriyè, nou pral priye le Seigneur. Kèlkeswa kote w ye, dispoze w. La prière du juste est d'une grande efficacité, nous dit la parole de Dieu dans Jacques chapitre 5. Nou bezwen priye, mete priyè lakay Bondye. M santi sou kè m pou m fè priyè sa a avèk ou menm. M santi ki pale anpil, ki rebèl, ki pa dakò direksyon Bondye ap pran avè w la, e ki panse ou pèdi sou chemen an. M ta renmen fè priyè sa avèk ou menm k ap poze anpil kesyon. Pandan ke Bondye kwaze men l ap gade w pou l wè dimansyon lafwa w, ou menm k ap pede di, poukisa Bondye fè l konsa, poukisa Bondye pa fè tèl ou tèl bagay. Il est souverain. M pa janm konnen l fè pèsòn moun tò. Menm dans l'épreuve, même dans le feu de l'épreuve, le Seigneur deside pale avèk nou pou fè nou konnen se lò ke nou ye. Dife fè nou pli briyan. Se lò ke nou ye, dife fè nou vin pi bèl. M ap priye avèk ou paske m santi ou vle fè menm jan avèk Jòb, pale anpil. Pandan ke ou konnen trè byen pwomès Bondye nan lavi ou p ap janm manke akonpli. Ou konnen trè byen gon jou Bondye genyen pou l pale nan dosye w. Ou konnen sa. E Bondye fè w pwomès la lontan. Men se kòmsi w bliye kiyès ou ye, kisa Bondye te di w. Se vre, nan imen ou kapab enkyete w, men enkyetid yo pa ka fè anyen. Non. Se vre nan imen ou ka toujou eseye jwenn yon moun, men le secours de l'homme n'est que vanité. Se nan Bondye pou konfye w. Bondye toujou gon wout. Bondye pa janm pèmèt anyen rive san l pa mete yon pòt pou sòti. Men il est question de la foi. Il est question de confiance en Dieu. M konnen w dekouraje, m santi w abati. M santi w gen anpil kesyon w ap poze. Bese tèt ou kote w ye a. Otè a chante, li di, souvan nou mande pouki. Souvan nou di poukisa l pa t pase pa yon lòt wout avèk nou. Poukisa se nan direksyon sa li deside pase? Poukisa se konsa li deside fè l? Poukisa? Men, en toute chose, que le nom du Seigneur soit béni. Pòl ak Silas nan prizon enjisteman. Nan Ak chapitre 16, Labib eksplike nou nan le vèsè 25, pandan ke yo an prizon, nan mitan nwit lan, li te fè minwi, olye pou mesye yo te ka plere, olye pou yo ta lese yo abati, yo kanpe, yo priye, yo chante les louanges de Dieu. Pandan y ap chante les louanges de Dieu konsa, pòt prizon an pete. Chenn ki te mare yo eklate. Paske lafwa mesye sa yo twòp. Konfyans yo nan Bondye twòp. Obeyisans yo twòp nan Bondye. Pòt prizon pa ka kenbe yo. A lenstan menm, yon tranbleman de tè pwodui. Paske Pòl ak Silas ta dwe ap plere. M pa konnen ki sitiyasyon nan vi sa ki mete tristès, lapenn nan kè w. Bay Bondye lwanj tande, bay Bondye glwa. Louwe non Bondye. Bondye pa fè anyen pou granmesi. Li pa kite anyen rive san ke li pa gen yon plan. Souvan, Bondye ap gade atitid nou nan mitan tanpèt yo. Souvan, Bondye ap gade ki. Ki reyaksyon n ap genyen fas a siklòn, ouragan yo, lè gwo van yo leve kont nou, vle chavire bak nou? Bondye ap gade kisa n ap fè. Kote levanjil nou? Kote lafwa nou? Kote kantik nou yo? Kote priyè nou yo? Kote jèn nou yo? Kote vèy de nwi nou yo? E dèfwa par le silence menm, Bondye konn ap gade atitid nou. Kisa n ap fè? Kote nou prale? Èske n ap repwoche li? Bese tèt ou pou Bondye ba w sajès ak imilite. Pou di Bondye, ou pi gran pase mwen, ou se mèt mwen. Ou fè sa w vle avèk mwen. Ou mennen mwen jan ou vle, ou kondwi mwen jan ou vle. Pi devan m va ba ou glwa. Se vre jodi a, m ka gen anpil bagay pou m repwoche w, m ka gen anpil kesyon pou m poze w. Se vre jodi a m ka di w, Senyè, poukisa lavi m se konsa l trase? Poukisa se mwen ki rankontre bagay sa yo? Men yon jou, ou va fè m konprann. Yon jou, ou va montre mwen anpil bagay poukisa yo te rive. Yon jou, Bondye va montre w sa. Yon jou, Bondye va montre w ke ou pa t yon moun ki te modi, ou pa t yon moun ki te mal chanceux ou malchanceuse. Men okontrè, li te gen yon plan pou lavi w. E gen moun, si se pa t wout sa Bondye te pase avèk li, jodi a l pa t ap nan levanjil. Menm jan, pa rapò a la mission du Seigneur comme étant le sauveur du monde, le Seigneur un roi ki fèt nan yon pak bèt, ça n'a pas de sens. Et malgré tout, les mages venus de l'Orient, yo vini pou yo adore le roi, malgre ke li fèt nan yon pak bèt. Mais Dieu l'a voulu ainsi. Parce que la mère porteuse du Seigneur pa t genyen kote pou l te pase nwit lan, pandan ke l te gen tranche, l te gen doulè. Donk se nan yon pak bèt Sovè a t al fèt, le roi du monde, le Dieu incarné, le Dieu manifesté en chair. Li pran nesans nan yon pak bèt. Paske pak bèt la te fè pati de misyon li. Li te dwe pase la pou l te ka sove tout moun ki nan pak bèt yo. Pou l te ka sove tout moun ki te nan dimansyon ki pi ba yo. Li te dwe pase pa la. Li te dwe fè direksyon sa a. Wi, li te dwe fè direksyon sa a. Le roi du monde aussi a grandi dans un quartier pauvre. Nazareth. Nazareth. Li grandi a Nazareth. E l te genyen kòm zanmi les pauvres pécheurs de Galilée, des hommes sans instruction, des hommes sans instruction, des pêcheurs de poissons. Gen anpil bagay si Bondye petèt pa t kite w viv yo, jounen jodi a, ou pa t ap moun ke w ye a. Ou pa t ap moun ke w ye a. Amèn. Ou pa t ap moun ke w ye jodi a. Pa repwoche Bondye sou pase w. Non, paske Bondye pa repwoche w sou pase w. Bondye pa repwoche w sou pase w. Pa kesyone Bondye sou pase w. Pou di poukisa se konsa, poukisa Bondye te kite sa rive. Non, pa kesyone Bondye. Nan Ak chapitre 4 vèsè 13, Labib fè nou konnen ces hommes que le Seigneur te chwazi, lè le Seigneur ta pral itilize yo pou yo kanpe, anpil moun ta pral poze tèt yo kesyon, men kiyès moun sa yo ye? Ak chapitre 4, vèsè 13, lorsqu'il vit l'assurance de Pierre et de Jean, il fut étonné, sachant que c'étaient des hommes du peuple, sans instruction. Et il est reconnu pour avoir été avec Jésus. Hein? Pierre et Jean, c'étaient des hommes sans instruction, des hommes du peuple. Mais c'étaient des leaders préférés de Jésus-Christ notre Seigneur. Mwen menm avèk ou, nou pa t ap ka vin nan levanjil la. Non. Si le Seigneur pa t kòmanse legliz la avèk ces hommes du peuple. Le Seigneur pa t ale dans la haute bourgeoisie, dans l'aristocratie, pou ke li te chwazi des hommes. Men li te pran des hommes sans instruction pou glwa li te kapab manifeste. Actes chapitre 4, verset 13, sa pa vle di ke Bondye pa bezwen moun ki enstwi. Sa pa vle di ke Bondye pa bezwen des hommes formés comme apôtre Paul. Byen ke kèlkeswa konesans filozofik ou pral genyen, la sagesse de Dieu, la connaissance de Dieu va fè w gade tout konesans sa yo kòm labou. Amen. E se tèt ou pou Bondye fè volonte l nan lavi ou, pou koube w byen ba devan le Seigneur, pou koube w devan volonte li, pou koube w devan sa l vle pou lavi ou, pou koube w devan chemen l ap fè avèk ou, pou sispann pale, men pou ba li glwa, onè ke li menm sèl merite. Oh, gloire à Dieu, béni soit l'Éternel, le Dieu très haut. De la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour le faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Amen. Ô Éternel, notre Dieu, Roi des siècles, immortel, invisible, Dieu de toute la terre, rocher de Jacob, tu es le Saint des saints. Ou se immortel, invisible, le Dieu tout-puissant qui ne change pas. Oh, ou merite glwa, onè. Ou se sèl vrè Dye a. Ou se l'unique. Se pou sa yo rele ou Adonai Ehad, l'unique Seigneur, se ou menm. Se ou menm ki kreye solèy, lalin, lèzetwal, de galaksi an galaksi, d'étènite an etènite. Ou se le seul vrai Dieu, Elohim. Ou pi gran pase pwoblèm nou yo. Ou pi gran pase difikilte nou yo. Ou kreye solèy, lalin, ki pi gran ke sa nou wè ke w fè yo. Ou kreye tout bagay pou la gloire de ton saint nom. Ou souverènman elve. Ou irepwochab. Ou irepwochab. Le Dieu trois fois saint. Pa gen onb de varyasyon lakay ou. Non, pa gen onb de varyasyon lakay ou. Ou se le Tout-Puissant, le Dieu vrai. Nou beni non w, nou egzalte non w. Ou menm ki kreye le firmament, ou kreye tout lòt planèt yo, ou mete yo nan limit yo, ou mete latè, ou fikse li. Oh, pa rapò o solèy, lalin, etwal yo, yo bay limyè yo, ou kreye lamè, lanati. Se pou non w beni, se pou non w egzalte. Nou renmen w, nou glorifye w, nou adore w, Dieu très haut. Ou merite egzaltasyon lè nou gade sa w kreye. Langaj nou pa janm sifi pou nou glorifye w, langaj nou pa janm kapab fin eksprime grandè w atravè tout sa nou wè. E sa nou pa wè yo bokou pli mèveye devan sa ke w fè ke nou wè yo. Mèsi Pè. Wi, nou glorifye w. O tendre Pè, nan minit sa a, nou vini devan w pou chak moun ke w ap kondwi, ke w ap mennen, men ki pa konprann ki kote w prale avèk yo. Pou chak moun, Senyè, Ou deside kondwi nan fason pa w, sou chemen pa w. Menm jan w te di Jeremi ale kay potye a, menm jan w te di Jeremi pou l al viv la réalité du potier. Oh, tendre Père, ou te vle Jeremi wè kòman potye a li brize vaz la apre ke l fin fè li. L'image du brisement. Mèsi pou fason w ap kondwi nou. Mèsi pou sa w pèmèt ki rive. Men anyen pa ka pote nou ale. Malgre yo soufle fò. Malgre van yo soufle fò. Men yo pa janm kapab pote nou ale. Ban nou plis fòs ak obeyisans, soumisyon, pou nou dakò enstriksyon nan lavi nou. Pou nou dakò kondwi nou, pou mennen nou kote ou menm ou wè k ap bon pou nou an. Mèsi, pa janm kite nou sòti anba men w, ka nou se doulos ou. Fè sa w vle avèk nou, tendre Père. Pran kontwòl pa nou yo e afèmi yo chak jou. Fè nou gras tanpri pou nou pa pale lè volonte w ap akonpli nan lavi nou. Lòske se bra w k ap kondwi nou. Lòske se ou menm ki vle mennen nou. Pa kite nou fè rebèl. Men ban nou obeyisans ak sajès. Ban nou imilite pou nou mache. Pou nou lese w kondwi nou, Pè. Ô Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, Dieu de notre lumière, de notre salut. Mèsi, mèsi enfiniman pou lanmou w gen pou nou. Mèsi paske zye w sou nou, w ap kondwi nou, w ap mennen nou. Mèsi Pè, fè nou obeyi avèk sa ou mande. Fè nou koube devan sa ou mande, sa ou egzije. Pour la gloire de ton saint nom. Au nom de Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Paske gen bagay ki vini sou wout ou, li vini pou l ranvèse lafwa w. Men wi, Satan konnen kòman pou l fè yon moun chite, pou l ranvèse yon moun. Donk, moun ki te resevwa pawòl la dans les endroits pierreux, moun sa yo se moun, lè yo tande levanjil, yo kontan, yo rejwi yo nan levanjil san pèsekisyon, san tribilasyon. Men lè tribilasyon vini, lè pèsekisyon vini, moun sa yo anvi kite sa. Tribilasyon, maladi. Gen moun, le silence de Dieu se yon gran eprèv li ye pou li. Li priye, Bondye pa janm okipe l, Bondye pa janm di l anyen. Bondye nan souverènte l, li fè silans lè l vle, e l pale lè l vle. Gen moun tou, Bondye mete l nan yon sitiyasyon pou l soufri. Paske Bondye wè ke moun sa a, fò l brize kè l. Paske gon bagay li pral fè avè l, si l pa brize kè l, ebyen, sa Bondye vle fè a p ap kapab fèt. Èske w konprann? Menm jan apot Pòl, lòske Lesenyè chwazi Pòl nan Ak chapitre 9, ou sonje istwa sa a, men gon pawòl m ta renmen w note ke Lesenyè di pou Pòl. Li di, Paul est un instrument que j'ai choisi pour apporter mon nom devant les rois de la terre, devant les grands de la terre, et je vais lui montrer combien il doit souffrir pour mon nom. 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 Gen soufrans w ap andire, se akoz de levanjil. Se pou konnen sa. E se pou pran fòs ou. Car Bondye bay fòs a moun ki dekouraje, li ogmante vigè moun k ap tonbe an defayans. Gen bagay w ap andire, gen bagay w ap viv. Se paske w pou Bondye. Se yon fè nòmal. Se yon fè nòmal. E Bondye pa gen dwa sa a sou tout moun. Li pa gen dwa sa a sou tout moun. Legliz de Smyrne, le Seigneur te di l, ne crains point ce que tu vas souffrir. Ne crains point ce que tu vas souffrir. Gen bagay ou soufri, li rapwoche w de Dieu. Petèt se la perte d'un être cher. Petèt yon moun, ou pèdi yon moun ke ki te enpòtan pou ou, ki te gen anpil valè nan zye w, ki te gen anpil enpòtans. Petèt se yon privilèj, petèt se yon travay, men se pou konnen ke à qui perd tout, Dieu reste encore. Nou pral priye pou tout moun ki gon tribilasyon, pou tout moun ki, ebyen, nan yon sitiyasyon de pèsekisyon, petèt nan travay ou, petèt lakay ou, nan fwaye ou, nan mache a, nan fanmi ou, donk ki gen yon pèsekisyon, ki gen yon tribilasyon, ki gen yon pwoblèm kèlkonk, kèlkeswa kote ou ye. Nou pral priye pou ou. Priye pou w rete fèm. Paske se sa Lesenyè di legliz de Smyrne nan Apokalips 2 vèsè 10 lan. Li di, Sois fidèle jusqu'à la mort. Sois fidèle jusqu'à la mort. Petèt se malad ou malad epi anpil moun ap ba w konsèy pou di w fè si, fè sa. Petèt se nan yon sitiyasyon w ye epi konsèy moun ap ba ou, men sa pou fè, men sa pou pa fè. Maten an n ap fè priyè sa pou Bondye ba w fòs pou w reziste. N ap fè priyè sa pou ou, pou Bondye mete w kanpe, pou w pa renye lafwa, pou w rete fidèl. Pou w rete fidèl. Pou w rete fidèl. Petèt se yon tantasyon ki vin sou wout ou. Yon tantasyon ki sòti pou mennen w lwen Bondye. Lwen Bondye. A, yon tantasyon ki vini pou pran dwa denès ou. E pa bliye m toujou di w sa, depi w pèdi dwa denès ou p ap janm rejwenn li ankò. Dwa denès espirityèl ou. A, e sa k fè ke Lesenyè mande legliz de Smyrne pou l fidèl, e sesi jiska lamò. Jiska lamò. Pa ti fidelite. Fidèl jiska lamò. Fidèl jiska lamò. Amèn. Bese tèt ou non pou Bondye ba w fòs nan mitan tribilasyon yo. Pou Bondye ankouraje w nan mitan pèsekisyon yo. Paske gen moun ki kanpe nan wout. Tribilasyon yo di pou li, tèt li chaje. Men, nan mitan tribilasyon yo, Bondye bay fòs, selon Ezayi chapitre 40, le vèsè 39. Il donne, le verset 29, Il donne de la force à celui qui est fatigué. Il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Alelouya, nou pral priye. Dispoze w, nou prale ansanm. Seigneur, tu donnes de la force à celui qui est fatigué, tu augmentes la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Les jeunes hommes se fatiguent, se lassent, mais ceux qui se confient en toi renouvellent leur force. Ils prennent le vol comme l'aigle, ils courent et ne se lassent point. Seigneur, nou vin devan w o non de Jésus-Christ, Sovè nou, sila ki te mache jiska Gòlgota pou te ka ban nou le salut, sila malgre tout soufrans ke l te konnen, men il a résisté jusqu'au sang. Jusqu'au sang, il a résisté pour nous sauver. Il a souffert à cause de nos péchés jusqu'à la mort de la croix. Oh, oui. Puisque notre Sauveur Jésus-Christ, li te mache pou li rive Gòlgota, malgre li te tonbe an chemen, men li te leve, li kanpe, malgre li t ap kilbite, paske fòs li te epuize, men li te akonpli sa ke ou te destine l pou li akonpli. De même aussi, comme le Seigneur Jésus-Christ, notre Seigneur, li te soufri, nou menm tou nou ame nou de la pensée, de la même pensée, la pensée de souffrir. Anpil nan nou, Senyè, nou gen anpil tan nan levanjil la, men a chak fwa nou vle fè yon pa nan ou, gon tribilasyon ki rale nou, ki fè nou fè bak. Anpil nan nou, Senyè, nou gen anpil fwa n ap mache avèk ou, e lè nou deside pou nou antre pi fon lakay ou, gon pèsekisyon ki fè nou fè bak. E dèfwa nou konn pa menm pote atansyon a sa. Nou toujou rete nan menm pwen an, nan menm dimansyon an. Nou pa janm grandi, nou pa janm avanse. Paske tribilasyon yo toujou fè nou kase tèt tounen. Gen anpil nan nou, Senyè, ki te konvèti. Gen anpil nan nou ki te resevwa Jezikri kòm Sovè e Mèt. Ki te kòmanse byen, men tribilasyon mete nou deyò. Pèsekisyon, la cherté de la vie, la dureté. Oh, de la vie, Senyè, fè nou kase tèt tounen. Anpil nan nou, anpil nan nou, Senyè, konsa. Maten an, nou vin pran fòs nan ou, car tu donnes de la force à celui qui est fatigué. Gen anpil nan nou, Senyè, ki malad. Nou priye ou pa janm reponn nou. Anpil nan nou, nou nan yon sitiyasyon, Senyè, tout priyè nou fè, tout jèn nou fè, ou fè silans. Menm jan apot Pòl te di ou, j'ai prié trois fois. E ou reponn pou di, Pòl, gras mwen sifi pou ou, e pwisans mwen akonpli nan feblès ou. Anpil nan nou, Senyè, se brize w ap brize nou atravè sa nou ye a. Anpil nan nou ki panse se dyab. Anpil nan nou ki panse se pèsekisyon rasyal. E poutan, Senyè, se pousuiv w ap pousuiv nou, se fòme w ap fòme nou, se enstwi w ap enstwi nou. Anpil nan nou, Senyè, ki te pè soufri, lè nou kite lemond, nou kite lemond avèk menm pè sa a, la peur du lendemain. Nou pè pou demen nou. Men w ap ansenye nou yon bagay. W ap pase nou nan yon moul pou aprann nou konte sou ou, menm jan w te pase lèzanfan d'Izrayèl nan moul dezè a, pou te fè lèzanfan d'Izrayèl aprann konte sou ou. Paske yo t ap viv nan yon dezè ki pa t gen dlo, yo pa t plante, yo pa t gen jaden pou yo te rekòlte, yo pa t gen rad pou yo te met sou yo, pa t gen larivyè pou yo te lave rad yo. Men pandan sè 40 an, Senyè, ou te kondui yo. Leswa, ou te pèmèt gen yon limyè k ap klere yo. E lajounen, Senyè Dye, ou te bay yon nyaj pou kondui yo, pou mennen yo, jiskaske pè 1340 an te pase, sandal nan pye yo pa t janm chire, rad sou yo pa t janm ize, paske ou se Bondye. Ou se Bondye. Ou te kenbe yo, ou te prezève yo. Malgre tout sa yo te rankontre a Mara, ou te soutni yo, ou te kenbe yo, ou te kenbe yo. Malgre lè yo rive a Mara, dlo a te amè, men Seyè, ou te fè entèvansyon, ou te kondui yo, ou te mennen yo, ou te mennen yo. E malgre tout sa yo te rankontre, men yo pa t janm, ou pa t janm kite yo kase tèt tounen pou retounen ann Ejip. Malgre anpil nan yo te swete sa, malgre anpil nan yo te mande w pou yo tounen ann Ejip, men ou pa t pèmèt sa. Ou pa t pèmèt sa. Ou pa t pèmèt sa. Malgre anpil nan yo te mimire nan dezè a, yo te plenyen, men ou pa t pèmèt sa, paske gon fòmasyon ou t ap ba yo pou ke w te mete yo kòm yon limyè pami lènasyon, pou te mete yo kòm yon flanbo k ap briye. Men malerezman, Senyè, yo pa t kapab konprann sa, malgre tout mimi ke yo te bay, malgre tout fidelite ou te manifeste. Pandan se 40 an, ou te toujou avèk yo, ou te toujou pourvu à leurs besoins, ou te toujou ba yo manje, ou te toujou pran swen yo, ba yo sante, paske yo potko konnen ou te vle yo konnen ou, e se par la route du désert ou te pase avèk yo pou brize yo. Ebyen Senyè, de mèm osi, gen anpil nan nou w ap kondwi, w ap mennen nou. Selon fidelite w, selon gras ou, Senyè, nou konnen ou p ap kite nou fè bak, ou p ap kite nou tounen ann Ejip ankò, e ke nou ta mouri nan sa nou ye a, Senyè, men nou p ap tounen ann Ejip ankò. Ke nou ta mouri, Senyè, nan sitiyasyon ke nou ye a, menm jan les trois jeunes Hébreux te di o Pè, ke nou ta mouri nan founèz la, men nou p ap pwostène nou. Wi, sach, o wa, menm si Bondye nou pa ta delivre nou, men nou p ap pwostène nou devan estati a. De mèm osi, gen anpil nan nou, Senyè, ki kenbe fidelite nou, malgre jan n ap soufri, malgre tout sa nou konnen, men nou fidèl a ou menm. Mwen mande w tanpri, ou va kenbe men nou. Mwen mande w tanpri, ou va soutni nou, ou va ban nou fòs pou nou kontinye mache. Kite zye nou fikse sou ou menm sèlman, jiskaske nou va rive lakay e ou va mete kouwòn de vi a sou tèt nou. Se sa w te di legliz de Smyrne. Ou te di legliz de Smyrne, sois fidèle jusqu'à la mort. Et jusqu'à la mort, ou va ba li, Seigneur, oh, la couronne de vie. Ou va mete l sou tèt li. Avèk gras ou, nou konnen ou konn bay fòs chak moun ki kanpe nan wout, chak moun ki te vle kase tèt tounen. Mande w, ou va ba yo manb davantaj, ou va revele yo fidelite w, ou va revele yo grandè w, ou va revele yo konpasyon w ak mizerikòd ou, menm jan Jezikri te mache pou l te rive jiska lakwa, jiska lakwa, jiska Gòlgota, malgre l te tonbe nan wout, men l te leve, malgre anpil fanm t ap plere toutolon de la wout, men l te di yo pa kriye pou li, paske se wout li avèk ou, se wout ou, se nan volonte w li ye. Menm jan dans le jardin de Gethsémané, Sovè nou te kriye, oh, dans Matthieu chapitre 26, li te di, s'il est possible d'éloigner de moi cette coupe, mais toutefois c'est ta volonté. De même aussi, gen wout n ap fè avèk ou, gen kote w ap kondwi nou, malgre nou pa konnen ki kote n prale, malgre nou pa santi n gen fòs, men ou mande nou pou nou kontinye avanse, car Seigneur, nan volonte w, nan gras ou, ou vle grandi nou. Fè nou gras pou nou konprann sa. Fè nou gras pou nou glorifye w, car chacun de nous, ou sove nou yon jan, chacun de nous, gon mwayen ou itilize pou sove nou. Kenbe men nou tanpri, fè nou gras, pa kite n tounen ann Ejip, men soutni nou pa fòs ou, pa pwisans ou. Au nom de Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Before I was in my mother's womb, you said you knew me. You know everything about me, and you still love me. I have a Maker. He formed my heart before even time began. My life was in his hands. He knows my name. He knows my. Just close your eyes, and I want you to think about the Father in heaven as he stands by his throne and he looks upon you and he sings this song over you. I know.